Jim G pa nan gang. M pa konseyew pale a misye ditou. M fè foto pou toutou. Ok, voye foto a pou mwen. Ok. Gason m, se swa jamè m pap janm pran yon bagay konsa nan menm. Dayè ou konnen m se yon moun ki disipline, m pap pran sa. Zanmi m, videyo sa gen yon bèl leson ladann. Ret gade l pou w ka jwenn leson paw la, ou pap regrèt. Yo, ap gen menm big, map rive deyò la tande menm. Wap rive deyò? Ya alèz, map soti la menm. Yo, jere may ou tande papa, kòman chak, oh. Map vini big. Jere may ou. Jan tande la wi frè. Oh! Gade, gade nan vakabon l prale vre. M al fè foto l. Epi tonton m pap kwè non. An m fè foto l. Ah! Sa m montre tonton. Sa k ta di sa mesye? Pou jan nou poze nou nan katye a, Pou Jimdji soti pou l fè nou pran wont sa. Pou maten an pou Jimdji ap soti pou Jimdji kanpe l ap pale avè m an tòg. Langaj li chanje. Ah mesye. M konn sa m pral fè. Ou wè foto sa m pran an. M pral voye l bay tonton. E tonton m pap kwè non. Li a ka panse se egoyis m ap fè paske l di l ap antre Jimdji an. M pral rele l. Alo ton. E m rele w la se konsènan de Jimdji wi. Kisa misye genyen? Li gen yon pwoblèm? Non, misye pa gen anyen non tonton. Misye pa gen anyen. Men yon sèl bagay, m wè konpòteman Jimdji chanje, langaj li, stil abiman l, m pa konprann Jimdji ditou. Se l ap soti, menm mach li chanje. Men se vre tonton, nou gen 3 semèn tou n pa tande w, m pa konnen ki sa k rann Jimdji vin chanje a. M doute fò wi. M doute fò ke Jimdji pa nan gang. M pa konseye w pale a misye ditou. M fè foto pou w tonton. M fè foto pou w paske m te gentan konnen w ap gen dout sou sa, m fè foto pou w pou m voye ba w wè kòman menm stil Jimdji chanje. Ok, voye foto a pou mwen. Ok. Gason m, se swa jamè m pap janm pran bagay konsa nan menm. Dayè ou konnen m se yon moun ki disipline, m pap pran sa. Anben ok tonton, m pral voye l pou ou kounya. De tout fason, m ap rele w pou m di w kisa w pou fè. Ok. Li m te di sa, m te di l pap kwè m. Hein? Men ni. Yeah man, se jan m di w la. M ap rele w pita. Paske m gen yon bagay pou m regle avèk mesye Ayiti yo la. Ou konnen, m te gen pou m te fè Jimdji antre. Non, m pa nan 5 misyon kanmenm. M pral oblije rele la, m ap ranplase misye pa Bendji, ok? N ap pale. Oh. Se dat tonton m pa, dat m pa tande tonton m. Alo? Bonswa tonton, kijan w ye? Kote Bendji? Oh tonton, men tonton, m gen prèske 3 semèn m pa tande w. A wi, ou resi gen 3 semèn depi w tande m? Sa vle di 3 semèn nan la a gentan twòp pou twòbèl sa m tande w ye la? Oh tonton. Kote Bendji? Men tonton, nan kisa m tonbe tonton? Ki manti w ba sou mwen? Plede soti chak granm maten, Yon peyi pa menm bon menm, okontrè se legliz ou ta sipoze ale. Hein? Sa vle di, lè w te vin, lè m te fin rantre ou te vin rive isit la, se sa menm ou ta pral regle? Se sa menm ou t ap gen pou te regle? Kisa m fè? Bon, di m byen, konbyen fwa w fimen pa jou? Paske se sa m, se sa m tande w ap fè sèlman. Leve chak jou, met rad sou w al fimen. Mwen menm tonton, m pa konn rale non tonton, rale. Oh, m pa konn fimen non tonton. Tonton pou m, pou m, pou m, pou m gen pou m manje tonton. Ey, silans! Tande m byen. Pa vin fè ti vwa w piti piti la, oke? Oh tonton epa w chanje avè m tonton, ou pat konsa non tonton. Bon, men di m ki kalte wont sa w ap fè fanmi an la? Oh tonton m pa fè, m pa fè, m pa fè fanmi an wont non, m pa konnen kisa, kisa w di de mwen ki. Se pi gwo wont ou te ka fè fanmi an wi baz. Fanmi an pa gen kalte moun sa yo ladan l. Tonton, lè m soti tonton, e dlo m al vann wi tonton, m ka defann de gouden tonton. Dlo w al vann? Epa w ban m pawòl. Wi dlo m al vann wi tonton. Monchè, ou kwè nan sa w di m nan la? Oh wi tonton. Dlo, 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 dlo. Menm yon jounen ou pa ka vann 3 sachè dlo non tonton. Tèlman vi an chè nan peyi a tonton. Bon, ou imajine w tonton, menm nan yon ti sòl ou antre tonton. Ou fè, ou fè jou ou pa ka vann, ou pa ka peye sòl, sòl la ap monte sou tonton. Bagay yo rèd wi tonton. Bon, sa k dwòl la, gen kote ou te ka rive ou vann ti dlo a, ensekirite a fè w pa ka mache. Nou limite nan peyi nou. Pinèz. Tout bon wi tonton, la vérité map ba ou tonton. Ok, ou wè men sa nap fè tonton, mal bon apèl video la, map moutre w sak dlo yo, m fin vann m mete nan yon doum, wap wè yo tonton. Kòman apèl video a? Oben ok, ok. Pase m apèl video a, m bezwen wè. M bezwen wè. Enben ok tonton, pa gen pwoblèm, ou mèt rete sou ling nan wi, map ba w apèl video a tonton, m al moutre w. Meni wi tonton, meni wi, men, men, ou wè kounya tonton, ou wè, ou wè sachè yo tonton, ou wè yo. Ou wè kounya tonton, ou wè m pap janm ka viv avèw nan manti, ou wè tonton. Ou wè kounya tonton, ou wè kounya, ou wè kounya tonton. Monchè, banm di w baz. M vrèman dezole paske se jan nouvèl la te vin jwenn mwen an fè m te gentan aji konsa avè w. Ah, ou kwè m kounya tonton? E m byen kontan paske w ban m prèv. Mwen wè ke Bendji te sou manti. Wi. E w ap enkyete w, m ap jere tout bagay. E di Bendji, avan ke li korije je, m ap di l sa tou paske fò l rele m. Avan ke li korije je, li sipoze poze kesyon avan e konnen kisa w ap regle. Ok? Wi tonton, anben konsa vi a ye tonton, ou pa ou pa ou pa ou pa dwe sous-estime non tonton, depi gen de bagay ou tande fòk ou konfime avan wi tonton. M vrèman dezole. Ok tonton, ok, mèsi anpil tonton. Pa enkyete w, m ap kontinye menm pwosesis yo pou ou, m ap kontinye jere tout bagay pou ou. Ok, ok. M pap fè erè sa ankò lè yon moun vin dim yon bagay pou m kouri ap aji nèt. Wi m konprann tonton. E sak fè m renmen w anpil wi tonton, m renmen w anpil wi. Pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay, respè. Enben ok tonton pa gen pwoblèm non tonton ok al degaje nou. M panse w tap dòmi wi menn. Ou pa te la. Sa w gen menn epi wap kriye. Konnen m tap tande tout pale w tap pale ansanm avèk tonton m nan. Sak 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 gen menm? M te di tonton m tout bagay sa yo. Ah ou te di tonton ou te di tonton m sa yo menn? Oh Ah ah monchè menn bon poukisa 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 wal fè sa menn m anndan yon kay ansanm avèw menn ou te ka pale avèm menn ou te ka pale avèm ou pozem kesyon menn. Tande m. Se fason w t ap reyaji ye. M leve la chak maten, m pa t konn ki bò w t ale. Epi lè m te di sa dènyèman, fason w te reponn mwen an, yo oblije suiv ou. Nan, e pou sa w te gade m, ou te gade m sou aparans? M pa gade w sou aparans. Pa bliye m nan kay la avè w. Nenpòt sa k rive. Men fò w pale avè m menn, e sa k kominikasyon menn? Kominikasyon se yon pwisans li ye menn. Fò fò pale menn, wow. Li pa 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 enkyete w non menn, pa enkyete w menn, ou pa bezwen kriye menn. M ap felisite w pou kouraj ou. Paske se dlo te chwazi al vann. Malgre ti sa tonton m t ap voye a pa t sifi. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, e frè m ou ye monchè, pa gen pwoblèm monchè, e frè m ou ye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm monchè. Zanmi m tou abone pou pa rate swit videyo a. Ou pap regrèt sa. Mèsi.